Bonswa ou bonjou, sa depann de kilè pratikman ou pral gade ti live sa. Men m p ap rete non, m ap jis fè 5 minit paske m estime ke gon aktyalite sou rezo sosyo yo kote ke pastè Gregory ta akize Shoubou kòm moun k ap mande nan èpòt la, aprè tout karyè ke Shoubou ta fin fè, donk se finalite a se ta sa. Donk se ta al mande nan èpòt la. Swit avèk deklarasyon sa a, nou konstate ke gen anpil, anpil mobilizasyon nan sektè kiltirèl ayisyen an, pli presizeman nan konpa dirèk la. Anpil animatè, anpil atis ki pratikman fache, gen ki joure pastè a, gen ki di si yo te jwenn pastè a, yo ta bat li. Genyen animatè k al fè emisyon ki mande kòmkwa pou pastè Gregory ta fè yon eskiz piblik avèk le grand Shoubou ki pratikman se yon ikon vivan. Men, pratikman mwen menm, m gon grenn bagay ke m anvi di. M ap mande nou, nou menm ki pral gade live sa, pou ke nou pataje l, pataje l, paske l dwe rive jwenn chak grenn moun pou yo di ke, pou yo pa di ke yo pa t tande oubyen yo pa t konnen ke te gon moun ki t ap pale de sa. Ou wè konpa a pratikman genyen e rive bay, se kòmsi m ta di w konpa se yon inivèsite. Menm jan gen inivèsite leta, gen yon pakèt prezidan ki pase ladan l, ki pa fè anyen pou inivèsite a, ki pa fè anyen pou peyi a, enben konpa a tou, li bay prezidan, konpa bay prezidan, konpa bay senatè, konpa bay depite. Aktyèlman la, yo fèk sot nome on chantè kòm majistra. E nou gen ansyen batè Mass Konpa ki te majistra Kafou. Donk a tou lè nivo, te genyen de atis ki soti anndan konpa a ki emèje. Wè sa m vle di an, ki emèje, ki atenn wo echelon, alò, ki atenn echelon an, e nan nivo, si w ta pèmèt mwen, politik anndan peyi a. Men, kite m poze yon kesyon. M gen yon grenn kesyon ke m anvi poze. Bon, èske aprè nou fin batay pou pastè Gregory ekskize piblikman lejann vivan sa a, ki se Shoubou, le grand maestro Shoubou qui a fait un parcours extraordinaire avec Tabou Combo. Èske menm enèji sa a, menm foug sa a m wè n gen la a, nou prè pou nou kenbe l, pou n mande Leta fòk gon lwa kad. Fòk gon lwa kad pou atis yo. Èske nou prè pou nou kenbe enèji sa a tou pou n mennen yon batay pou ke nou mande Leta a, pli presizeman ministè de la kilti, lè gon atis ki fè tout vi l kòm yon anbasadè k ap vann konpa a sur le plan international, k ap vann la culture haïtienne à l'extérieur du pays, èske lè l fin travay li retrete, bon, piske konpa a se yon bagay, se yon pwodui lokal, èske pa ta sipoze gon taks Leta a pran sou atis sa a, e lè atis sa a rive nan 60 an, omwen l gon chèk chak mwa, li ka 50 mil goud. Bon, kòm goud la pa vle di anyen kounya, ki ka ale alankont 1000 dola ameriken, kote ke menm lòske atis sa a li ta fè tout vi l ap banboche a fi avèk rantre l avèk sa l posede, e ke atis sa a konnen lefè ke li te anndan yon sektè, li t ap travay, e sektè a li te rive atenn wo nivo a, èske atis la, menm lòske li menm li ta gaspiye pwòp resous pa l, èske Leta ap kouvri on pati nan kòb l ap rantre e pou retounen pati sa a ba li lè l pa ka travay ankò? M panse sa a se yon batay pou n mennen. Mesye, pa fache, pa joure. Asireman gen nèg ki pral pran ti videyo sa la, ki pral pataje l rive lwen, gen nèg ki pral joure, gen nèg ki pral di yon pakèt bagay anba videyo a, gen nèg ki pral di ke sa m di an pa konsistan. Wi, mwen pou eskiz lan, paske sa Gregory di an, li pote atent si w vle avèk tout moun ki renmen konpa, avèk tout moun ki renmen Shoubou, avèk tout moun ki renmen la culture haïtienne. Men kounya, nou gen Ti Manno ki mouri nan yon eta deplorab, nou gen yon pakèt lòt atis la k t ap mennen nan jèn yo ki rive, paske depi yon djaz fè bleng, DGI di ba l pati pa l la. Si anvan yon bal fèt, DGI gen pati pa l la, lè atis sa a li menm ki kolekte ansanm de taks sa yo nan yon pakèt vil, prèske tout vil peyi a, lè l ap mouri, kisa leta a ka tounen ba li? Non pa m se Sabala Calix, pataje ti videyo sa a. Si ke w potko abòne avèk paj YouTube man, avèk, alò, avèk chanèl YouTube man, li rele nou la. Ale sou YouTube pou fè sa. Au revoir tout le monde.